senpleman, nou di ke il faut des lois. Paske si w pa fè de lwa, kisa k ap rive? Mesye an, li Okay, li rankontre w, li fè yon timoun avè w. Ok? Li rive Okap, li fè youn avè w. Men okenn lwa pa oblije l okipe ni pitit ou, ni pitit ou. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, il faut une loi ke nou rele lwa sou patènite responsab, ki di ke a pati de jounen jodi an, depi w fè yon pitit ak yon moun, fò w okipe timoun nan. That's it. Donk, nou vle yon monn de bonè. Nou vle yon monn kote gason ak fi mache men dan la men. Sof ke reyalite an, se kisa? Se ke pifò nan fanmi ayisyèn, se sa yo rele de fanmi monoparantal. Se fi an k ap, ou wè yo di l nan fim nan, se fi an k ap okipe pou kont li de timoun yo. E m kapab di w, m kòmanse, m te gen 14 an, j'en ai 56, m konn de kisa m ap pale. Je veux ce monde de bonheur. Men il faut que nous tous les deux, nou pran responsabilite nou, ni ti gason, ni ti fi.